Hello! M vin fè yon ti pale avèk nou konsènan de krèy. Gen moun ki di krèy lan se plis fi, mwens gason oubyen mwens gason, plis fi. Donk, m pa vin fè definisyon, men m vle pale de an gwo de fè bagay an gwoup, depi l pa de moun, depi l pa on fi ak on gason, ok, depi l depase sa, ok, m vin pale avèk nou konsènan de sa. Paske se yon plezi ke n ap pran. Majorite moun ki fè l yo, lè yo fè l daprè mwen, yo fè l pou yo retwouve yon sanzasyon, yon feeling ke yo pa jwenn lè y ap fè bagay avèk on sèl moun. Sa gen la. Ok, se pou sa ke yo fè l. Y ap chèche yon bagay anplis, yon feeling anplis. Men, li pa bon tou aprè feeling sa, aprè sanzasyon sa, aprè kè kontan sa ke ou te bezwen fin jwenn nan sa w ap fè an, epi aprè sa, pou w regrèt, aprè sa, pou kòmsi pou sa gache on mwa, 2 mwa nan lavi w, menm gache tout lavi w, sa depan de konsekans ou jwenn aprè nan sa. Donk, m vin pote yon konsèy pou nou, ki se lè n ap fè l, fòk nou byen planifye sa. Byen planifye sa n ap fè. Konnen ak ki moun n ap fè l. Ok, menm si nou t ap fè l a nenpòt nonb lan, 10, 20, m pa konnen nenpòt sa l ye a, men konnen si n ap fè l, byen planifye l. Konnen chak grenn moun yo, kiyès yo ye, ak kiyès nou annafè. E nan moman an tou m konnen ke nan moman n ap fè l lan e ke vibe lan li depase nou, ok, nou bwè alkòl, nou p ap kòmsi byen, e pa nan moman an n ap pou nou planifye l, pou nou eseye planifye l, se avan sa fèt pou nou konnen byen kòman n ap fè l, a ki tip de moun ke n ap fè l, eksetera. Paske nan moman an n ap bwè alkòl e ke sanzasyon an li menm li ogmante, feeling nan ogmante, li depase nou, e nan moman an nou p ap gen kontwòl sa n ap fè a vrèman, nou p ap gen kontwòl tèt nou vrèman. M pa ta renmen pou nou fin fè sa e ke aprè pou nou regrèt de sa. Se yon bèl moman, se yon moman plezi ke n ap pase, nou pa dwe pou n regrete aprè. Ok, men gen anpil bagay ki ka fè nou regrete aprè. Si nou pa t prepare pou sa, oubyen si se zanmi ki te antrene nou nan sa, sa ka koz nou regrete. Avèk tou, si nou atrape yon gwosès non dezire, nou vin ansent san ke nou pa t kòmsi bezwen sa nan moman an, sa ka vin fè nou regrèt aprè. E lè sa nou pral nan oblije retire timoun e sa ka koz lòt konsekans vini. E mèsi. Fòk nou trè pridan nan sa. E anplis tou gen enfeksyon ke nou ka ratrape seksyèlman transmisib ki kapab vin koz tou aprè ke nou pa ka, nou arive pa ka anfante, nou arive pa ka fè pitit akoz de yon sèl ti moman plezi a. Se sa k fè, nou ta dwe itilize prezèvatif menm konnen ke li, m p ap di li enposib, li difisil paske fòk nou chanje prezèvatif, fòk nèg la, nèg yo m pa konnen chanje prezèvatif a chak fwa yo fin fè yon ke. Donk nou pa konnen konbyen ke n ap fè nan moman an, se sa k fè ke li, e n ap bwè alkòl, plezi an bèl, li vin parèt difisil pou nou kab itilize prezèvatif. Men si n ap itilize l, fò n fè sa byen jan l dwe fèt. Fòk nou chanje prezèvatif chak lè nou fin voye. Donk, mwen konnen ke Nou jèn e ke n ap chèche plezi, men fòk nou bat tou pou nou pa regrèt, pou sa pa gen enpak sou avni nou, sou pèsonalite nou, sou moun nou ye. Fòk nou konnen vrèman èske nou renmen plezi an vrèman, èske l ap fè nou byen vrèman, èske aprè li p ap fè nou reflechi, èske tou nou p ap, si nou, nenpòt sa nou jwenn ladan l lan, èske n ap kapab, n ap an mezi pou nou rekonfòte tèt nou sikolojikman. Tout sa yo mete an liy de kont. Donk, fòk nou kapab byen panse, byen planifye sou tout pwen avan ke nou rantre nan jan de aktivite sa yo. Se pa wè moun ap fè epi pou nou ale pou nou fè tou. Fòk nou konnen vrèman ki tip de moun nou ye, kisa k ap fè nou byen. M ap mande w pou kite yon kòmantè pou mwen, pou di m ke krèy lan kisa li ye, èske se plis fi mwens gason, oubyen plis gason mwens fi, donk m pa vrèman konnen. Pou kapab di m, daprè ou menm, kisa krèy lan ye, ok? E ou menm tou ki potko abòne avèk paj mwen an, m ap mande w pou fè sa, e si w renmen videyo a, pou pa bliye pou ban m yon like, pou pataje l avèk yon moun ou konnen ki konn patisipe nan jan de aktivite sa yo. Ok, nou konnen sèjousi se sa ki alamòd, nou tande pale de sa anpil. Pandan se tan ke yo mwens pale sou zafè mete kapòt la. Lontan yo te konn plis motive jèn yo sou sa. Te gen òganizasyon tou ki te la pou sa, ki te konn plis motive jèn yo pou yo mete kapòt lè y ap fè bagay. E te gen mizik tou ki te konn soti sou sa, tou yo te konn pale de sa. Men kounye a, lè jèn yo plis aksantye nan fè bagay la, se lè sa ke yo mwens pale de sa. Donk, m ap di nou sa, maladi, enfeksyon ki te seksyèlman transmisib yo, yo toujou la. Ok, yo toujou la, fòk nou toujou mete prezèvatif. E lè n ap fè jan de bagay sa yo tou, fòk nou pran anpil prekosyon, jan m di nou an. M p ap di nou pou nou kanpe pratik sa, donk si l fè nou plezi, si nou renmen l, so m p ap di nou pou nou kanpe pratik la, men m ap di nou ke nou dwe pran prekosyon lè n ap fè sa. Ok? Paske toujou genyen menm maladi yo la. Fòk nou pran prekosyon pou nou pridan paske se jèn nou ye. Se vre men nou gen pou nou granmoun, nou gen pou nou antre nan laj. E lè sa nou ka regrèt de sa nou te konn ap fè de bagay sa yo. Donk fò nou pran anpil prekosyon ak sa pou nou toujou, toujou bat pou lè nou fin fè sa pou nou pa regrèt, pou nou pa di si m te konnen m pa t ap fè l. Gad on moman plezi, se vre, men kounye a li mete m nan pwoblèm, nan difikilte tou sa. E yon lòt bagay ankò ki ka koz, m t ap bliye sa, ki ka koz nou regrèt moman sa tou. Afè bagay, foto pran lari, videyo pran lari, eksetera. Donk, lè n ap fè sa tou.